di ke sa fè kanmenm Maten Deba, pa gen anyen ki pase sou silans donk nan emisyon Maten Deba. Nou gen yon peyi ki trè espesyal e nou gen yon peyi k ap chanje tou nan men nou la san ke nou pa rann nou kont de sa. Ok? Malerezman donk ke sosyete ap chanje. Mwen te di l pandan semèn nan, mantalite pèp la ap chanje. Gen anpil moun ki toujou ap di, il faut que nous change de mentalité, fò n chanje de mantalite. Wi, mantalite n chanje. Men malerezman, mantalite nou chanje negativman. Mantalite nou chanje vers le bas. Ok? Donk mantalite nou chanje negativman. Jodi w ap gade pèp ayisyen an, jan ke l ap viv, se negatif sèlman. Negatif sèlman. Pa gen anyen ki bon pou Ayisyen. Pou Ayisyen nan moman n ap pale la, pa gen anyen ki bon pou li. Nenpòt sa w fè, nenpòt sa w di, li menm li gentan yon lòt bagay li wè ki negatif. Negatif. Nan sa w fè a, nan sa w di a. L ap chache negatif la. L ap chache negatif. Menm ke l pa jwenn negatif la, l ap kreye l. L ap kreye l. L ap kreye negatif la. Malerezman. Donk, mantalite nou chanje negativman, malerezman. Efektivman, mantalite n chanje. Avèk levolisyon, anfèt, de rezo sosyo, teknoloji a vin fè ke jodi a, Ayisyen twò eklere pou peyi sa a. E lanmò wi. Non, se sa l ye wi. Nou depase. Ayisyen twò eklere pou peyi sa. Li di ke nou depase. Lespri nou depase. Paske pa gen anyen ke w ka fè avèk pèp ayisyen nan moman n ap pale la pou l pa genyen yon kote negatif ladan l. Kèlkeswa jan w pran l nan, l ap toujou gade kote negatif la. Dosye kidnapin nan, c'est une réalité, madam, mesye, nan peyi a. C'est une réalité, pratikman, nan peyi a. Enben, yè swa, nan Dèlma 65, Il y a un député en fait de l'opposition qui a été kidnappé en compagnie d'un lòt moun ki te nan machin nan. Ki te la, ki te avè l. Un député de l'opposition. Un député du Sud. Poukisa nou mete, n ap mete. Depite Pò Sali, egzakteman. E bon, nou klè wi. Depi w di m depite Pò Sali, nou klè. Donk le député Sinal Bertrand a été kidnappé hier soir, madame, monsieur, donc à Delmas 65. E nan moman n ap pale a la, li nan men ravisè yo. Nou pale avèk plizyè moun ki pwòch di depite Sinal Bertrand. Men, tout peyi a te deja konnen depi yè swa ke yo kidnape depite Sinal Bertrand. Ebyen, kounye a, fanmi ap negosye avèk ravisè yo. Alò, gen yon presizyon pou nou mete. Ravisè yo di fanmi yo, si pawòl la rive nan radyo, y ap egzekite depite a. Men, mesye, men fò nou konnen se yon depite ki nan men nou, kèlkeswa. Yon òm piblik. Men se yon òm piblik. Yon òm piblik. Li pa ka. Depi nou te pran yon depite, se yon depite, fò nou konnen se yon depite ke nou pran. Se yon òm piblik. Epi tout moun ap konnen nou pran yon depite nan men nou. Nou pran yon depite nan men nou. Epi se yon moun ki gen yon non nan palman an. Nan palman an. Ke 49èm, ke 50èm. Klè. Sinal Bertrand toujou fè ekla nan opozisyon. Men senpleman m ap di moun yo, oken ka yon depite kankou Sinal pa ka gen kòb. Non, menm nan, menm li pa ka gen kòb. Oken ka misye pa ka gen kòb. Se klè, se klè. Se pa ke, m pa vle di misye pa ka peye ravisè, non, e pa sa m vle di. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Men gen kòb depi w mande Sinal li, li p ap jwenn li. Li p ap jwenn li. Li p ap jwenn li. Ok? Donk se sa lenfòmasyon, madam, mesye. Nan moman n ap pale la, depite Sinal Bertrand nan men kidnapè. Yo kidnape l yè swa nan Dèlma 65, li menm avèk yon lòt moun ki te nan machin nan Dèlma 65. Yo kidnape egalman yè tou, pitit depite Chardonnière la, e Gazi Charles. Ok, pitit depite Chardonnière la, Gazi Charles, donk nan moman n ap pale a, li nan men kidnapè. E yo manke kidnape depite Anous Bernard avan yè, donk nan Pòtoprens. Voilà donc la réalité de ce pays. Epi moun k ap vin di w ke se Maten Deba k ap alimante kesyon kidnapin. Ok, le kidnapping jodi a se yon reyalite nan peyi a. Tout moun k ap di sa yo paske l poko rive lakay yo, yo poko pran fanmi yo, yo poko pran zanmi yo. Se sa k fè yo ap pale konsa. Epi se chak jou wi moun yo kidnape vle vin fè temwanyaj la. Ok, se chak jou. Alò kounye a nou gen presyon nan Maten Deba, moun yo kidnape k ap vin fè temwanyaj nan Maten Deba, nou mande yo 1, fòk yo vin avèk yon plent ke yo t al pote plent nan lapolis. 2, fò yo vin avèk sètifika medikal si yo te sibi donk zak vyòl, si yo te vyole yo oubyen si yo te fè bagay ansanm avèk yo. Ok, nou mande yo sa. Men e pa nenpòt moun ki yo kidnape ki k al fè plent lapolis. Wi, jisteman se pa nenpòt ki moun. Non, non. Li tou konnen yo ka kenbe l. Kòrèk. Li konnen yo ka kenbe l. A wi? Wi. Lapolis la, tou depan de polis yo pa devan l lan. Gen de nèg ki tèt anba nèt. Wi, se vre. Wi, gen de nèg ki tèt anba. Trè byen. Trè byen. Sa di li ka vini epi yo tou kenbe l tou. Fòk li byen konn sa l pral di. Kòrèk. Ou ka repete yon mo, polisye a tou kenbe w pou ankèt, wi. Kòrèk. Men se vre. Se vre. Ok. Donk se sa lenfòmasyon. Ayiti, kidnapping, ensekirite, le député Sinal Bertrand, donk a été kidnappé hier soir, madam, mesye, donk a Delmas 65, li menm akonpaye, donk lòt moun ki te nan machin nan. Le fils du député Gazzy Charles, député de Chardonnières, a été également kidnappé hier, madam, mesye, donk la nan Pòtoprens. Tentative de kidnapping sou depite Anous Bernard. Donk la nan Pòtoprens, ok. Donk le kidnapping c'est une réalité. Nou sonje ke Maten Deba, nou te oblije fè yon mobilizasyon, nou te oblije fè tout moun bat, m pa ka rele sa bat tenèb, bat tenèb kont klasonnen, bat tenèb, a midi, nou sonje sa. Kont lensekirite. Ok. Donk fò nou fè trè atansyon. E se yon wikenn, madam, mesye. E se yon wikenn de kanaval. Prepare nou. Ok, wi. Alò, e sou kesyon kidnapin yo, e sa nou tande a, se sa l ye. E nou menm n ap swiv dosye sa, dosye kidnapin nan n ap swiv nan peyi a. Ok, n ap swiv dosye kidnapin nan pratikman nan peyi a. E li se yon verite, li se yon reyalite. Ok, sa vle di ke pa gen moun yo pa kidnape nan peyi a la. Sinal Bertrand se yon depite de lopozisyon. Gazzy Charles se yon depite de la majorite. Anons Bernard se majò Jon. Majò Jon donk nan majorite a. Ok, donk ann gade pou nou wè, ann nou swiv donk bagay sa, sa k ap pase nan peyi a. Se pa yon moun ki la, ki nan peyi a, fòk nou fè trè atansyon. Fòk nou fè trè atansyon. Tou sa yo Maten Deba te prevwa, nou te di yo sa, nou te di n sa deja, ke 2020 an pral trè difisil. Ou wè wikenn sa? Manman pitit mare vant. Wikenn sa donk manman pitit mare vant. Ok. Ann ale. Nou pral fon pale avèk senatè Kedler Augustin sou kesyon aktyalite a. Egalman donk sou kesyon lapolis la. Alò, senatè Augustin m ap rele w sou lòt telefòn. Ou gen kat pa vre? Fon ti tann, fon ti tann. Alò, madam, mesye, telefòn pa m nan, mwen gen yon pwoblèm avèk volim nan. Lè m resevwa moun sou telefòn pa m nan, donk volim nan trè ba. Donk m oblije ap itilize yon lòt telefòn pou n kapab rantre an kontak avèk envite nou yo. E alò, Senatè Augustin, m pral rele w la, donk sou lòt telefòn, e m pral fè w siy dan kèlke minit pou m di w ki nimewo telefòn k ap monte sou telefòn pa w la. Oke. E Senatè Augustin ki te pa t pòte l twò byen, e jodi a ki pratikman, donk, retabli, e ke nou kontan tande, donk, e depi yè, e donk li pratikman anfòm. Donk n ap fè yon transfè de minit, dinite, sou telefòn Orlando ki bon sou mwen maten an, ok, pou nou kapab rele donk senatè Kedler Augustin, ok. E se pa fasil, non, la situation, madam, mesye, donk n'est pas du tout facile, ok. Donk se mèt kò ki veye kò, pa janm bliye sa. Se mèt kò ki veye kò, ok, se mèt kò ki pou veye kò, ok. Donk fò nou fè trè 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 atansyon. Ok? Fò nou fè trè, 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 trè atansyon. Ok? Donk, sa se petèt, se petèt sa nou konnen yo. Gen de ka ki pale, gen de ka ki pa pale. Ou konn konbyen fanmi la k ap viktim de kesyon kidnapin? Ou konn konbyen fanmi la jodi a ki, anfèt, ki dekapitalize, sètadi ki bay tout sa yo genyen nèt? Paske yo gen yon moun lakay yo, yo gen yon manm nan fanmi an ki nan men kidnapè. Ok? Donk ou konn jodi a konbyen fanmi k ap soufri. E ou wè sa k pase, se ke lapolis gen pwoblèm pa l li menm. E senatè Augustin, telefòn k ap sonnen se mwen menm k ap rele w. E lapolis gen pwoblèm pa l li menm. Ok? Sa di ke ou pa menm ka konte sou lapolis la, paske lapolis gen pwoblèm pa l li menm. Donk pwoblèm kidnapin nan, madanm mesye, li trè serye la. Maten m fon pale avèk prezidan Gary Bodeau, e li di m, Louko m pa menm ka pale, paske enfòmasyon vin jwenn li tou, nan sitiyasyon li ye a la, li pa konn sa pou l fè. Li pa konn sa pou l fè, li pa konn sa pou l di. Ok? Le président, en fait, l'ancien président de la Chambre des députés, Gary Bodeau, li di li pa konn sa pou l di, e nouvèl, paske nouvèl la vin jwenn li. Li enpwisan. Li pa ka rele lapolis paske jodi a, ravisè di, ekoute, depi pawòl la rive nan radyo, donk y ap touye depite a. Men mesye, nou pa ka fè l konsa. Nou pa ka fè l konsa. Senatè Kedler Augustin, bonjou, byenveni a lemisyon Maten Deba. Kòman nou ye? Bonjou Louko, bonjou Josué, bonjou Pierre, bonjou tout lòt moun ki ansanm avèk ou ap pote emisyon an bay popilasyon an, e sitou sa k ap fè manèv teknik yo. Epi yon gwo bonjou pou tout popilasyon ayisyèn, e byen evidaman yon salitasyon patikilyè pou tout moun Nòdwès. Trè byen. Ou fè pati de 10 senatè ki rete yo. E èske le Sénat fonctionne avec vous autres, en fait, 10 sénateurs de la République? Bon, an prensip, nou pa kapab di ke le Sénat existe, mais le Sénat ne fonctionne pas, véritablement, paske gen anpil de atribisyon ke konstitisyon an ban nou, nou genyen yon de, nou ta kapab di de kontraryete legal ki fè ke nou pa kapab anpli yo, men kòm mwen toujou di l, odela de aspè fòmèl fonksyonman regilye Sena a, e mwen fè pati senatè ki kwè ke yon senatè toujou gen bagay pou di, nan sans ke ou gen bagay pou fè, paske kanmenm, yon moun ki kandida, ki yon politisyen, ou se yon vizyonè, ou se yon moun ki gen yon lide sur l'organisation de la cité, e mwen m kwè ke se pou sa ki fè ke ou parèt devan popilasyon a divè pòs, ke swa se kazèk, azèk, majistra, depite, senatè, prezidan, pou kapab vin ranpli fonksyon sa. Otreman di, mwen kwè ke menm si gen de sètèn atribisyon pa kapab ranpli, men le ròl de viji pou la sosyete, le ròl de lide de kontribisyon nan pasifikasyon e sitou nan rechèch de stabilite, de solisyon k ap pèmèt de rezoud pwoblèm lan, ou ta sipoze yon moun ki gen yon lide anplis, si yo te kapab vote, e nan sans sa, m panse ke w gen wòl pou w jwe. Malerezman, e jiska prezan, m poko santi nou menm, annan 10 senatè, wòl sa jwe. E mwen fè remak la pandan plizyè fwa bay biwo Sena a, mwen fè l bay tout lòt senatè yo. E mwen m pa vle tande moun di mwen menm kòmsi, o wi, nou pa ka fè tèl bagay, sa w vo ankò. M pa vle moun di m bagay sa menm, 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 menm. Kesyon sa, sa w vo pa kapab la. Mwen m ap vo mwen menm paske m te toujou vo san m senatè. Trè byen. E, alò, senatè Kid Augustin, tounen m apèl la sou nimewo sa ke ou fèk ap pale avè mwen la. M gen enpresyon minit lan te mal transfere, jisteman. Donk, minit lan te mal transfere. Alò, senatè Kid Augustin, ou kapab retounen m apèl la sou nimewo sa ke nou t ap pale a la. E, ann ale. Alò, n ap tann senatè Augustin, le tan ke m transfere. Eskize wi, madam, mesye, bon, bon ti tan wi. Alò, wi, jisteman. Alò, se bon la mennan, oke? Oke, alezi. Senatè Augustin, ou la, pa vre? Mwen la. Oke, pafè. Dezole, dezole, trè byen, oke. Pa gen pwoblèm. Mentnan, nou 10 ki rete a la, kisa nou fè jodi a la? Bon, jodi a, premye bagay ke yo fè, m kwè ke yo moute yon biwo ki gen senatè François Sildor kòm prezidan, ki gen senatè Wanick Pierre kòm sekretè, epi ki gen senatè Féthière kòm kestè. E se sa ki fèt, il fallait monter des commissions, paske kanmenm, menm si w pa kapab vote, m panse ke le rôle de contrôle, paske le contrôle de l'action gouvernementale, li pa kapab rezime sèlman dans le fait que ou pa kapab fè seyans mèkredi pou rele minis, pou rele lòt moun oubyen pou ranvwaye yo. Trè byen. E se pa sa sèlman. Mwen menm antanke senatè de la Repiblik, si yon nèg senatè ou panse ou pa ka senatè ankò, oubyen ou panse ou pa gen anyen pou fè, e menm lè ou pa ka senatè ankò gen travay ou kapab fè. Mwen m panse ke gen yon konpreyansyon de fonksyon parlemantè la. Wi, men èske nou rankontre, anfèt, èske nou rankontre, èske nou pale? Gen plizyè rankont, gen plizyè rankont, nou fè kèk rankont konsa, men kèk rankont ki te planifye yo pa t posib paske gen anpil senatè ki te an deplasman nan moman e se okazyon yo ban mwen pou m mande prezidan Sildor pou ke nou rankontre tout moun ansanm, keseswa se pa egzanp yon nèg tankou Patrice Dumont ki gen yon pozisyon disidant, ke l vin eksprime l nan mitan nou tout, keseswa se tout moun ansanm. Mwen, mwen kwè ke jodi a, antanke senatè de la Repiblik, minis sa yo k ap soti la, a nenpòt ki moman, dosye yo ka vin devan m pou dechaj. Donk, m pa ka konsidere ke se sa sèlman m gen pou m fè. Sa vle di, pandan m la a, mwen m toujou chèf e m toujou ka kontwole l. Sa vle di ke m pa gen pwoblèm, ou gen dwa di m p ap kontwole, m pa gen pouvwa, m pa ka voye w jodi a, men kote w pral jwenn dechaj? Mwen, m pa yon nèg tankou m, tanperaman m. Si pa egzanp, yon minis ta di m ke m pa menm gen dwa kontwole w, m pa gen dwa gen anyen pou fè menm. E pa gen pwoblèm, m pa ka batay avèk ou, m se yon demokrat. Epi lè m rive, m pa menm bezwen gade dosye tou, m gentan vote kont. Klè. Sa vle di ke fòk nèg yo konn misyon pa yo. E se sa yo k ap pèmèt ke nèg la konnen l pa ka fè nenpòt ki kalite bagay nan sosyete a. E se jisteman enkonpreyansyon sa yo de fonksyon palmantè a ki fè ke popilasyon an vin pa gen moun ki pou defann li. Li pa gen moun ki pou defann li, e pou wè se de mwayen detoune de la demokrasi k ap itilize pou rezoud tout kalite pwoblèm. Trè byen. Mentnan, antanke òm deta, e egalman sitwayen, e a ki zye w ap gade sa k ap pase nan peyi a jodi a la? Kidnapin, e kriz nan tout enstitisyon nou, an patikilye donk lapolis, e kriz o nivo anfèt de leta menm. Donk nou pa gen bidjè, pa gen gouvèneman, e parleman pratikman donk disfonksyonèl. Avèk ki zye w ap gade peyi sa a jodi a la, e kòm òm deta? Anpil tristès ki bay anpil strès, ki gen de fwa fè ke ou di yon bagay tout tan moun yo di w pa di sa ankò, piga w di w p ap vin nan politik ankò, w p ap kandida ankò, men yon nivo de strès. Paske m kòmanse konprann Louko, m pa vle lòt moun fwase, men m pa ka pa pale ankò. E gen yon tanperaman depi w pa genyen l. Kòmsi w vini pou ap defann zòn kote w soti, pou ap defann prensip, pou gade si bagay yo te ka chanje. Ou gen yon non deja, ou deja gen yon pakèt ènmi depi w deja konsa dè l depa. W ap viv yon strès konplètman pandan 3 zan. Ou gen ensatisfaksyon, gen de fwa pèp la menm w ap defann nan pa konprann ou. Kòmsi ou wè moun ap fè matrakaj o nivo medyatik, laprès la gen yon gwo pouvwa, ou konn medya ou pa ka avanse nenpòt kijan pou di nèg la se pa sa, gen moun k ap fè apoloji vyolans. E mwen menm se yon nèg ki gen kouraj. Sa vle di, menm si legliz se yon bagay, menm si legliz ka fè moun vote, m pa t janm panse. Fanm w ap ba w presyon, ou pale twòp. Se de gwoup nèg ki gen gwo enterè nan peyi a, sa w wè k ap fèt, n ap plenyen la, gen moun k ap benefisye de li. Yo trè pwisan, yo gen zam, yo gen kòb. Kòmsi w vin rive w wè, kèt mwen menm Ketler Auguste, kòmsi m wè gen defwa w oblije fè silans, ou pa pale, epi kounye a w ap poze tout kesyon, sa w te vin fè la? Kounye a w ap viv avèk strès konstamman, se jan m ap viv la veritableman, epi solisyon w di genlè e tounen pou pa tounen la. Mwen m kwè ke, Louko, zafè kidnaping nan li gen 2 koz ladan. E se malere ke antanke sitwayen nou oblije ap di l paske aktyèlman avèk lè nouvèl teknoloji de lenfòmasyon e de la kominikasyon, rezo sosyal, Maten Deba, m pa konn konbyen dè milyon de moun k ap koute m la e sitou yon tribin tankou Maten Deba e moun yo m konnen gen anpil moun Etazini ki k ap koute, pa gen limit, moun y ap tande sitou emisyon piblik andeyò. E gen de pawòl ou kapab di, ou di l avèk la doulè dan lam paske li ka parèt sanble avèk yon movèz pwopagann pou peyi pawòl la. Dotanplis ke mwen menm mwen se yon nèg ki kwè nan ekonomi, jodi a m ap di sa pou popilasyon ayisyèn. Nou poko prèt pou nou sove. Nou poko prèt pou nou sove. Nou apèn kòmanse. Paske pa gen mwayen nan 15 an yo k ap vini la a pou nou bese enflasyon. Pa gen mwayen pou nou ogmante travay. Pa gen mwayen pou nou fè plis lajan antre nan kès leta pou ta fè travay nou fè ekspès yo. Sa k pi fasil pou nou ta fè yon pa pi rapid la, se ta touris. Paske sa yo se natirèlman nou gen yo, e nou gen Mò Sen Nikola, nou gen Labati, e nou gen Jakmèl, e nou gen tout kote yo. Li la.